Orgueilleuse et une très haute opinion d'elle-même. Moun nan ke Satan lage jèm sa lakay li a, li fè moun nan vin jalou a, li rann moun nan vin ògeye. E dèfwa moun nan gen yon haute opinion de li-menm, e moun nan konn tèlman jalou, pou l montre ke pou sa lòt la, li rayi sa pa lòt la, epi li monte tèt li, li pa sa vre non. Li mete tèt li nan yon wotè ki pa sa. Anvye plas moun, anvye sa moun posede. Se yon bagay ke nou pa dwe jwe avè l, nou dwe trete trè byen, mes frères et sœurs. La jalousie kraze legliz. Gen anpil legliz ki pa ka gen de twa pastè ladan l. Ou konn pou ki rezon? Se jalouzi wi. Pastè Josué se youn nan pastè legliz la. Bondye gen dwa pa ba pastè Josué don ke mwen pa ban mwen. E sitou lè li mete nou ansanm, le pli souvan li pap ban nou menm don. Li ban nou chak yon don ki diferan pou nou fè travay la. Sa vle di don pa pastè Josué, don pa pastè Boyer, don pa m vin mete ansanm, epi ki konble les besoins de l'église. Men, paske pastè Josué lè l kanpe sou chè la, oubyen lè l priye, Bondye sèvi avèk priyè l plis ke mwen menm. Pastè Josué gen dwa preche Bondye sèvi avèl beni nanm plis ke mwen menm, epi gon jalouzi satan la gon bagay lakay mwen touswit pou dim konsa oh ou pa wè nèg Josué a se li moun yo renmen plis, ou pa wè lèl preche se li yo di amèn plis pou li, epi ki pral kòmanse fè met yon bagay anndanm, map rekòmanse ap repouse pastè Josué oubyen m kòmanse ap fè tèt moun legliz la kont pastè Josué. M di nèg Josué a wè kap fè bagay la se li pran pòz se li ki sen pase tout moun nèg Josué a se li epi kounye a la jalouzi a vin ap antre nan mwen menm e lèl kòmanse ap grandi konsa konn sa kap rive paske fòl sòti epi m pral chache yon mwayen pou m wè kòman m ka mete po fig anba pye l pou l tonbe paske m pa vle l bò kote m la jalouzi. La jalousie, mes frères et sœurs, fè anpil moun kite legliz. Moun nan nan legliz la t ap sèvi legliz la trè byen, li te nan gwoup la, l ap sèvi gwoup la trè byen, li te nan kò la, l ap sèvi kò la trè byen, men akoz de yon moun Satan sèvi avèk li, li mete ni tantasyon nan li menm, de tantasyon vin fè l jalou de sa moun nan posede a, kounye a la, L ap chèche yon mwayen li pouse moun nan jiskaske l fè moun nan, moun nan vin rive, li pa ka rete nan legliz sa a akoz de intèl oubyen akoz de entèl. Satan, se te youn nan bagay ke l te genyen. Li te jalou glwa ke Bondye t ap resevwa. Li te jalou adorasyon ke Bondye t ap resevwa pa lèzanj. Si w gade kote nou te lire la, w ap wè tout sa ki te rive e kòman ki pouse Satan a rive sou tè a, ki fè pèdi tout grad yo ke l te genyen an. Li rive yon kote, li di, Moi, je monterai au ciel, je monterai sur les hauteurs des nuages, pour qu'on me voie. Anpil fwa se konsa la jalouzi fè mwen menm avèk ou. M bezwen fè wè m. Piske m bezwen fè wè m, m ap chache mwayen pou m monte. M pral di yon bagay la, menm nan gwoup la, m tounen nan gwoup chant la. Ou pa konn wè m nan gwoup la, moun nan tèlman bezwen fè wè l. Epi lè l ap chante, se li ki leve, kòmsi li bezwen leve vwa l wo pou kouvri tout moun nèt, pou yo wè se li k ap chante a. M pa vle nou vekse pou sa m ap di a la non. Lè moun nan fè sa, se kòmsi se yon ògèy. Se pou moun wè se mwen ki chante pi byen an. E dèfwa ou panse w fè l byen sa w fè a, epi l kraze tout moun yo k t ap chante a, epi gwoup la pa chante byen ankò. Pa bliye se yon gwoup nou ye, nan yon gwoup bezwen gen sa k rele amoni. Nou youn pa dwe bezwen devanse lòt. Paske depi youn ap bat pou ale kite lòt, li pa amoni ankò. Li vin gen yon dezòd total ki antre. La jalousie, mes frères et sœurs, mete anpil dega. Si nou ale nan Labib, nou ka pran Kayen. Kayen te jalou de frè l Abèl. Poukisa l jalou frè a? Frè a pa fè anyen ki mal. Frè a pa t al chèche benediksyon nan men Bondye. Frè a sèlman obeyi a sa ke l bezwen, li konnen Bondye mande pou l fè. Si frè ofri yon ofrann a Bondye, Bondye beni l pou ofrann pa l la, se pou m ta menm al jwenn avèk frè m nan, kisa w te fè, kijan w te fè tèl bagay ki fè l te aksèp mache byen? Jalouzi, Satan antre jalouzi nan li menm, li tante de sò frè a, li anvi, li wè se li k ta dwe gen benediksyon an, sa l fè, li tiye frè a. Les frères de Joseph te gen jalouzi paske frè la esplike yon rèv ke l fè. Rèv la e te deja gen jalouzi pou ti rad papa a ba lòt la. L esplike rèv la, kounye a jalouzi. Menm anndan, menm manman ak papa wi, te gen yon jalouzi kòmanse ap pale di oh misye genlè konprann l ap pral chèf nou menm nou pral vin abese devan l. Vin mete yon jalouzi antre frè, mes frères et sœurs, ant frè, kote ke yo rive tante lavi frè la, yo jete l nan pwi, yo vann li kòm esklav, e depi, mes frères et sœurs, depi w jalou, ou pa ka pa kriminèl tou. Se paske w pa jwenn pou fè aksyon ki fè w pa fè l. E si se pa la men de Dye ki sou ou, ou ka mouri pou jwèt wi. Si la men de Dye pa t sou Jozèf, Jozèf te dwe mouri paske frè yo, konplo yo se te tiye l. Se paske gen yon lòt Bondye touche kè l, pou di non, se frè nou li ye, an nou pa tiye l, an nou pito nou lage l nan pwi a pito, an nou vann li pito. La jalouzi fè Jozèf pase soufri fè 13 an, 13 an d'exil, 13 an de soufrans. Si nou ale nan la Bib, nou li nan Nonb chapitre 16 vèsè 31 a 32, nou va wè sa jalouzi fè ankò, gen yon triyo Kore, Datan e Abiram. Sou moman de Moyiz, jalouzi mete pye atè. Kòman fè se Moyiz? Pa konn wè kote ke moun nan ou te leve nan katye avè l, men petèt mwayen l te kapab pli bon pase mwayen pa w. Epi, fason ou edike pitit ou, e dèfwa tou timoun pa w la, mwayen l pa te bon an, li rete lekòl. Paske timoun nan vin yon bagay demen, jalouzi fèt, se pa entèl ki ta dwe. E dèfwa, menm respekte yo pa vle respekte w. E pa pitit entèl la, e pa ti entèl, jalouzi, mes frères et sœurs, vle pou tiye Moyiz, piske se Moyiz, Moyiz pa ta, se pa Moyiz ki ta dwe chèf, se pa Moyiz ki ta dwe sou tèt yo. Bondye chwazi moun ke l vle, li sèvi avèk moun ke l vle. Yo vin pote, fè yon revòlt kontre Moyiz, paske Moyiz pa ta dwe la. E sa yo ta twouve se pou Moyiz ta menm mouri. Bondye te lage yon madichon sou yo, latè ouvri la, li vale yo tou vivan. La jalousie, mes frères et sœurs, se yon pwazon. Si nou gade David, kote Bondye al pran David k ap gade mouton. Lè pou Bondye te beni David, se pa yon sèl frè non papa te genyen, li te gen plizyè frè, e pa vre? Men Bondye chwazi David. Si Bondye chwazi w, li gon rezon se ou chwazi. Bondye ka bezwen m yon lòt kote, poukisa m bezwen jalou de sa w jiskaske m ta bezwen w pou mouri? Bondye wen David depi byen bonè. Lè Sayil vin wè viktwa ke David pote fin tiye Golyat, medam yo pran lari, moun yo pran lari, ap kriye, rele David, David, David. Misye vin gade David gen plis vwa pase l, li gentan santi ke plas li a menase. E se sa m sot ap di, menm anndan legliz, mes frères et sœurs, legliz kote ke kretyen ap sèvi, legliz kote pastè ak pastè k ap preche levanjil, pastè k ap enstwi, pastè k ap fè etid biblik, pastè k ap fè lekòl di dimanch, ki chak jou sou chè, antre yo, jalouzi, youn ap bat pou dechire lòt. Sayil rive kote li fè tout sa l kapab pou l tiye David. Li fè David rive yon kote, se kòmsi se yon voryen. David ap mache kache nan tout raje, kòmsi se yon ti vagabon ke l ye. Tèlman l ap chèche mwayen pou l detwi lavi lòt la, paske men Bondye sou li. E dèfwa, mes frères et sœurs, gen bagay mwen menm m pa resevwa nan men Bondye, se konpòtman m wi. Se pa paske Bondye pa vle beni m, men m jwe, m pa bay Bondye chans pou beni m. E dèfwa tou se jwe nou jwe avèk benediksyon, benediksyon te nan men nou, nou jwe avè l. Bondye vle sèvi avèk ou, men ou pa mete w nan pozisyon pou Bondye jwenn ou. Epi jalouzi mete pye atè. Men yon bagay ke m te renmen nan David, se paske David rive kote nèg ki vle tiye l la, nèg k ap fè l mawon an, li twouve kote pou l tiye l li menm. David pa t genyen, malgre David konnen ke Bondye wen l, David konnen ke li se li ki gen pou ranplase l, men David pa t prese non. Li te ka tiye misye menm kote a pou l di, bon, ou mouri kounye a mwen m konprann sa. Li jwenn kote pou l tiye l, misye ap dòmi, kote David soti, soti pran mòso nan rad misye, epi jis pou l pwouve misye ke si m te vle tiye w, m te ka tiye w, si m te vle pran plas la, kounye a m te kapab pran plas la. Dayè mwen pou sa. Li rive kote l di, M p ap mete men sou wen de Letènèl, moun ke Bondye beni, moun ke Bondye chwazi. Li di, Ou wè Sayil, si m te vle tiye l, m te ka tiye l. An de mo, m pa menm jan avè w. M pa jalou sò. Lajalouzi, dèfwa, nou konn rann moun jalou tou. De yon bagay nou posede Bondye ban mwen, Olye m bay Bondye glwa ladan li, m sèvi avèk li pou m meprize w. W ap konn wè moun nan, m toujou repete mo sa, moun nan Bondye fè yon ti jès avè l, Bondye ta pral pi lwen avè moun nan wi. Bondye ba l yon ti goute. Yon ti goute wi ki nan men moun nan. Tout rès la dèyè. Epi l gentan ap meprize yon lòt avèk goute ke l genyen an. On bèl vès m achte, sèlman, epi lè m kage nan machin nan, m vle fè wè vès la yon fason bagay, epi kòmanse fè grimas avèk kò m. On bèl machin Bondye fè w kado. Bondye, lè Bondye fè w kado on bèl machin, epi w bay Bondye glwa avè l. Men pandan w nan wout la, se pou mete w yon fason. Menm chita w chita diferan nan machin nan pou ba lòt. Epi dèfwa ou wè lòt la avèk ti machin, yon ti machin li te gen depi 15 an, ou di a monchè e lè pou chanje machin sa atò. Epi ou vle pou, ou konn sa genyen, Satan sèvi avèk ou pou tante lòt la, epi pou l ta vin mete, l ap kounye kapab vin jalou de sa ke w genyen an. Mes frères et sœurs, la jalousie, kòm nou sot di ankò, se yon pwazon. Konbyen de kretyen jodi a, pa jalouzi, k ap tiye frè yo, sè yo avèk lang? Je m'explique. Moun nan nan travay la ansanm avèk ou, epi l pran pwomosyon. Piske l pran pwomosyon an, entèl pa dwe chèf mwen. Oh, bon, m nan, m ansanm avèk li nan legliz la avèk fi a. Tout kont chèche. M ansanm avè l nan legliz la, kounye a kouman se li ki bòs mwen. m ta dwe di Bondye mèsi. Si m gen tèl ou tèl frè ki nan menm travay avè m, Bondye monte l. Se yon glwa, se yon avantaj, se yon onè, sitou kòm Ayisyen. Dayè nou lè Ayisyen, nou pa renmen Ayisyen parèy nou fè pwogrè. Nou bat bwavo pou etranje a. Lè se etranje a ki monte, nou kontan epi nou toujou prè pou nou di yes boss. Men lòske se Ayisyen parèy nou, jalouzi pran nou, ògèy monte nou, entèl pa ta dwe nan tèl ou tèl pozisyon. E se sa k rive ak Satan. Se menm bagay la Satan, piske Satan pèdi plas li, li menm kounye a sa l ap fè, l ap lage lajalouzi nan ou menm, ou jalou sa lòt la gen, e konnen lajalouzi se bagay ki tiye moun. La jalousie, mes frères et sœurs, se yon kansè. E se yon kansè ki pa ka jwenn trètman. Se yon sèl fason pou l trete, se pou w rekonèt kote w ye a, li pa bon pou al konfese devan Bondye. Konbyen de kretyen k ap mòde lòt pa lajalouzi? Ou ka santi w pa mòde m. Ou ka santi w pa mòde entèl. Kòm m sot di, menm nan bonjou wi ou mòde moun nan. Epi lè w jalou, ou konn sa ki genyen? Mwen m konn fè kèk ti jalouzi pa m, m wè kijan l ye, m pa bezwen di w lè w rive pi lwen. Lè w jalou, ou konn sa ki genyen? Li ka ba w anpil maladi wi, li ka fè w fè ilsè. Se vrè. Li fè w strese. Jalouzi de sa ke ou pa, dèfwa se lè nou wi nou pa ka tann. Ki fè jalou, wi se lè nou nou pa ka tann. E depi ou nan jalouzi ou ap fè jalou ou ka vòlè. Ah bon. Depi ou nan wap fè ou nan jalouzi de sa moun posede ou ka vole tou. Paske yo mache ansanm. Pastè José toujou di yon mo, peche a se yon pake li ye. Ou tante, tantasyon vin fè w ou jalou sò moun nan. Dayè depi gen tantasyon, se de bagay swa w leve kouri pou li oubyen w tonbe ladan l. Piske w tante ou pa leve kouri pou li, tantasyon an se tèl bagay ou bezwen l ou pa genyen l, ou pa menm al travay pou genyen li, sa k ap rive, w ap veye mwayen, m toujou pran egzanp la, m gen dwa gen Bib la la, m tante Bib la. M wè l sou chèz la, m vle pran l, m pa pran l se paske 2 moun sa yo chita la ki fè m pa pran l men m gentan vole l deja. M vole l deja. Paske m ap veye si m ap di, ah si se 2 moun sa yo te ka ale la vit deplase, piske yo rete la twòp, m pa sòti avè l, men se paske yo la men m gentan vole deja. La tantasyon se menm jan avèk lè w tonbe wi pou yon fiy wi. Plizyè fwa. Se pa e pa lè w al fè aksyon an dirèkteman, ou konn fin fè aksyon an deja. Ou tèlman wè moun nan panse w rete, m sonje gen yon moun ki t ap bay ki t ap bay yon blag, li di ke li chita nan mache, yon fi, alò l chita, ou konn moun yo chita mal. Epi gon mesye ki vin achte yon kleren. Pandan l ap achte kleren an, zye l la konsa. Ah, pa achte non, li k ap vann kleren an. Zye l konsa lòt mwen, epi pou l vide kleren an kote l ap mete l la, atè wi. Li tèlman fikse nan kote fi la ki chita mal chita a, li pa fokis sou sa ke l ap fè a ankò. An yon mo, li gentan tonbe avèk fi la san ke li pa fè aksyon an nòmal, men fè aksyon deja nan espri l. Si pandan l te wè te pap li te vire zye l, epi l te regle afè l. Li pa t ap pèdi, li pa t ap pèdi baril kleren an non. Li pèdi li. Li gentan fè aksyon an deja. Labib di nan Sòm 105 vèsè 15, Ne touchez pas à mes oints, ne faites pas de mal à mes prophètes. E li kontinye pou l di ke mwen menm avèk ou, ke nou pa dwe rayi frè nou, nou pa dwe rayi sè nou pou sa ke l posede. An Ayiti, moun nan rayi yon moun pou yon cheval li gen. Moun nan rayi moun nan pou yon ekta de tè ke l gen anplis. Li twouve ke se pa li k ta, entèl pa dwe genyen l. Li fè tiye moun nan. Nabòt mouri pou On ti tè. On ti tè l genyen, paske l pa vle vann li. Se tè paran li kite pou li, l vle kite pou tè a la. Jalouzi, anvi pote pou pran, epi Jezabèl pran pozisyon li menm, epi li fè tiye lòt la pou ba mari l tè a. Lakay nou sa rive. Yon mesye gen yon ti moso tè tou pre prezidan Aristide. I bezwen tè a. Mesye a di m pa ka vann ou, i tiye l. Lè fini li ouvri baryè, li pran tout tè a, li bare l. La jalousie, anvi. Kretyen ki ranpli avèk jalouzi, y ap travay men nan men avèk Satan. Paske yo pa vle ofè frè yo, Satan sèvi avèk yo pou fè travay li. Jalouzi dèfwa fè nou sal moun. Paske nou tèlman jalou sò moun nan, nou sal moun nan, nou di bagay ke moun nan pa janm ye vre, nou di bagay ke moun nan pa janm fè vre. Pa jalouzi. Gen anpil moun non yo ap mache sal e pa anyen anplis non. Jalou moun jalou de li. Epi li lage yon bagay. M toujou repete sa m sonje pastè Boyer te preche yon mesaj isi a. Li te di ke lè w pran ti plim poul la, lage l anlè, apre sa al ramase l. Ou ka fin mande m padon, m padone w, men pa bliye, sa w fin lage sou mwen an, li pa ka sòti. Gen anpil moun, menm si l te, menm si moun nan te fin di li, ah m padone, m padone entèl oubyen m padone entèl. Tann yon ti bagay poko genyen. Ou bliye? E dèfwa, mes frères et sœurs, moun nan pa konn anyen de sa y ap di de li a. Jalouzi fè nou sal on frè nou, fè nou sal on sè nou, fè nou sal on bon zanmi nou, yon bon kamarad nou. Pa jalouzi, se menm bagay Satan an. N ap travay ansanm avèk Satan. Nou kalomnye frè nou. Lajalouzi se yon gwo kansè, se yon gwo pwazon k ap detwi legliz. Hum. M rayi, kòm soti deja, m rayi entèl pou onksyon ke Bondye ba li. Ebyen, frè e sè, ann nou antann nou, ann nou antann nou. Si anndan legliz la, se frè Loulou Bondye lage onksyon sou li. Gen yon bagay m te di yon pastè, m pral di l la. Legliz la gen 3 pastè ladan l. Non moun yo site de legliz la se mwen, e pa vre? Gen bagay ki fèt legliz la, e pa mwen ki fè l. Glwa pa pou mwen non. Men lè m ba l glwa, w konn sa l di? Wi to. Enben, se pou m dakò pou Loulou Bonksye fè bon bagay. Lè Loulou fin fè bon bagay la, pa menm wè Loulou. Wi to. Alò, epi pou m rayi l paske l ap fè bon bagay? L ap jwe saks la, m te konn jwe saks, m pa ka jwe l ankò. M pa menm ka fè l byen kon li. Se pou m enterese l. M pa ka jalou paske l fè l byen pase m. Onksyon nan legliz la, li bay tèl ou tèl sè onksyon oubyen tèl frè onksyon k ap fè legliz la mache. M bezwen kontan.